Guys, gade la, nou pral Zèb Ginen. Zèb Ginen. Zèb Ginen, bon. Kote sa, kote sa pa ka sou machin, e a pye pou nou ale. Veni, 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 veni. Nou oblije pral gad sa moun yo gen anba, nou pral gade. Nou pou sipòte yo. Alèz. A pye. Nou pral yon kote ki rele Zèb Ginen. Wi. Paske m tande bagay yo pa bon anba. Bagay yo pa bon anba, n ap oblije desann pou n al wè. Oblije mennen atis la al gade sa k ka fèt. Wi. Pyebwa tonbe. Pyebwa tonbe. Ou konnen gen move tan. Pyebwa tonbe, n ap pase, n ap pase. Bon, la nou fin janbe, nou fin janbe bwa ki te tonbe a, paske ou konnen gen move tan. Wi, gen move tan. Nou fin janbe. Kounya la nou fèk kare ap desann la. Sòti nou sot anlè a la. Nou sot anlè a la. Ok. La nou anba. La. CG, ban m di w, men fò n pale avèk pèp la, fò n konnen nan ki objektif ou deside antanke atis pou w deside soti lakay ou pou w di w pral fè tout wout sa a. Anba a pa bon pase fò nou vizite lòt moun yo k anba a tou. Ok. Se apresye monchè. Pral nan mòn sa la men. Kote ki. Guys, nap sezi wè ki kote mwen ye. Gade pou nou wè. Sa e vrèman nan lòt bò. Pral moutre nou, pral moutre nou yon bagay. CG, wap travèse lòt bò a menm? Leta vire yo nèt. Nou oblije pase wè yo. N ap fè entènèt la wè yo. Paske nou menm se wòl nou sa. Menm jan yo renmen nou, nou renmen yo tou. Fò nou fè tout ekman. Sa w ap di fanatik yo? Bon, fanatik yo, gade. Pataje, pataje, pataje. Paske nou bezwen sipò. Gade, sa e kote ki pèdi. Tout jaden moun yo pèdi. Akoz de siklòn nan. Bon. Nou la, nou Zèb Ginen, gen lòt bagay n ap pote pou nou. Ok, wè m sòti nan lòt bò sa. M sòti nan lòt bò sa. M sòti nan lòt bò sa, kounye a m nan bò sa la. Konprann? Ok. Ba wi la, pa gen bouke non. Peze n ap peze. Pa gen bouke, pa gen kanpe. Bèt. Ok, wè kote nou ye la, n ap file toujou. Nou gentan pati bon 2 zèdtan la, e nou sot lwen. Gyèt! Ban m bay zoom. Wi men. Ay di nou sot nan lòt bò a, nan lòt bò a nèt. Ay di nou nan dezyèm bò la. CG. La nou kwaze moun sou wout nou la. Nou kwaze de twa moun. Se sa k gen la. Sa e Zèb Ginen. Alèz. Men kòman bagay yo ye anba la? Tèt chaje. Pa gen dega bò isi a? Jan m wè la, jaden sa yo ap sove? Hein? Sa yo pèdi? Tèt chaje. CG, anpil lajan pèdi la wi. Men jaden yo kraze, ou wè tout yanm yo atè. Bonjou. Pitit gason. Manman chéri. Kouman w ye la? Lage yon ti bizou bò bouch manman w. Ok manman. Ou wè nan lari m sot yo ban m de zaboka vèt, yon pye piman. CG. Ou wè eta peyi a? Fèy tòl mwen te vole wòch m met sou li wi t ale. Yo pa mi non. Oh zaboka yo pa mi. Gade pèdi. Tout pèdi. Yo kouche atè nèt. M wè sa wi. Tèt chaje. Li pa konn wè nan tout sa kay raye poko fin. Yo di m gen anpil dega nan zòn sa wi. Kounya veni. Jòj ou pa wè sa pran wè tou. Tè wouj. Wi. Sa e zèb ginen. Tè wouj sak pase? Kòm Bondye Bondye ye. Mwen ka bout fè figi li. E pa l fini nèt. Men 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 manman sa te gra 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 tan fèmen an fin avèl la m pa konn. E pa sa tou non zonbi nèt. Ebyen depi lòt jou yo yo lantan fèmen an. Ou pa eta yo. Van k kouvri yo konsa? Wi ebyen bon m pa ka al nan lari avè yo se kase ti fèy ba yo. Ou pa eta yo la gade manman m gen la men eta yo. Men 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 ti bouk la. Ou menm konnen sa pi ta panse nenpòt 3000 dola pou n plante pwa yo men yo pèdi. Pwa kongo yo tout pèdi. Se pa ti lajan nou depanse la si w pase bò jaden sa tout se jaden pwa k pèdi. Kay la tòl la vole. Sa vle di Men sa gen. Sa leta ka fè, degaje pou yo ban nou manje la, pa fèmen yo pou timoun yo. E tèt chaje mezanmi. CG, ou te vin chache pwoblèm, pran pwoblèm ou. Men pwoblèm ou CG. La Flamme, atis pa nou. E si w ta rive pi lwen, w ap jwenn pwoblèm plis toujou. Gen pwoblèm nan peyi a, peyi a gen pwoblèm. CG pran chay ou. Paske l te konn anba nou anba isi a. Men nou, men nou, men nou. Men nou. Nou pa gen anyen. Anpil, anpil, anpil defisi. Moun yo grangou fèy tan. Sa vle di la, pwa sa yo la, yo p ap grandi ankò? Yo ta dwe grandi van ki tan twò sekwe yo. Van fini avè yo la. Anpil pwoblèm. Bon, lè m di nou m gen pwoblèm nan, m gen pwoblèm. M pa fin renmen twò plenyen, paske yo pa renmen sipòte nou. Se kòmsi yo bliye nou anba isi a, si se moun nou ye. Men nou menm nou pa bliye nou. Men CG pa bliye. M byen kontan si CG avè m la. Depi nou wè lè n ap wè se machann pistach la. Nou la. Machann pistach la. Doktè Vèri, nou konn kiyès djaz la ye. Se pa blag m ap bay, nou pèdi. Non, ba yo pèdi la nèt. Nou pèdi wi. Ou konnen kèlkeswa depi souf la la, nou oblije souri. A wè CG nou souri. Bon, n ap peze la toujou wi. Nou prèske rive la. Wi. N ap antre la, n ap rete la. N ap vizite yon premye kay. Wi, sa yon premye kay nou pral vizite. Premye. Premye kay la. Nou pral gade kòman moun yo ye. Wi. Ok. Stop, stop. Fò n fè sa wi. Pase fò n fè sa. Fò n fè sa wi la. Yo konprann ke gen moun ki nan gen pwoblèm. Yo pa pran pwoblèm nan kote l ye nan sitiyasyon. Ak anfème sa a, avèk timoun nan menm. Ti bebe sa yo nan menm, men li mwen pou y ap foure yo men yo. Avèk ti bebe k nan menm, tout se pwoblèm. Anpil pwoblèm. Men ou konn sa n apresye, ou konn sa n apresye CG, se malgre pwoblèm yo, ou wè lan souriyant. Wi, nou pa ba kò nou pwoblèm pou sa, nou pa fatige nou. Ou konprann, fò nou bay blag, men gen pwoblèm. Gen pwoblèm. Nou pa plenyen, se vre, men si yo chache pwoblèm nan nan rasin y ap jwenn li. Wi, y ap jwenn li. Wi. Konprann konbyen fèy ki pral fè bout ki fè lat la. Men li pran 11 fèy pa bò. 11 fèy pa bò. Sa vle di an tou lè de bò yo la, se pran 24. 22 fèy, 22 fèy plis rèl sa yo. Sa vle di la fon fon tan, fèy k ap pran nenpòt 30. M regle sa konsa, m pa regle anlè a. Ou konprann? M regle sa tou long. Kounye a m pa regle bout yo. Ou pa konprann? Sa vle di l pran 22 konsa. Kounye a an anlè yo, kounye a l ap nenpòt 30 fèy. L ap nenpòt 30 fèy. Tout fèy, tout fèy tòl. Wi. Nan konbyen kòb yon moun ka pran fèy tòl? Non. Konbyen kòb fèy tòl? 1000 goud. Wi, 1000 goud. 150 dola, 1000 goud. Wi, 1000 goud, 1000 goud. E pwoblèm nan pa ou CG, gen anpil pwoblèm nan peyi a la CG. Tèt chaje. Wi. Ou pa voye ou menm, ou stop bagay la. Ou bay vag? Tab la chè. Ok, ok, ok. Ou pèdi. Wa, ou pèdi. Ok CG, sa fè m plezi. Ok. Sa fè m plezi afè m, ye. Ye. Menm lè pwoblèm nou pa ka pa souri CG. Nou pral wè yon lòt moun ankò. Bon. Menm. Kòman bò isi a ye manman? Bò isi a pa bon menm pitit. Tan bote nou la lave nou l pa bon ditou ditou. Dlo antre anndan kay nou, nou pa gen manje pou n ba timoun yo. Tèt chaje. Ou di fenèt sa la e tòl ou met ladan? Sa e tòl mouche ladan paske van kraze l e tòl met ladan. Tout sa yo e pou mwen men yo. Men yo atè a. Mizè m pa bon gade m ap bare pou jwenn yon kote pou m fè manje pou m ba yo tèlman bagay yo pa bon pou mwen. Kote manje an pou kwizin nan? Wi men. Ban m montre w sa m ap bouyi pou m ba yo tèlman bagay yo pa bon. Men ni, m pa wont di w, men ni. Men ni, ou wè jan m bare l, men ni. Ti lam m mete bouyi, m pa gen sòs, m pa gen anyen. Men ni kòmandan, men ni. Ti zanmann m ap manje kòmandan, ti zanmann timoun yo kraze. Men nan bouyi ti cheri. Men ni, tout se pou mwen zanmi, bagay yo pa pou mwen non. Pa pou mwen, pa pou mwen, pa pou mwen. Konbyen timoun ou gen la? Kat m gen, men m pa gen kay mwen ta fè. Gade jan pòt mwen mare yon fil fè. Gade pou nou wè mezanmi. Tèt chaje. Mezanmi m kontan wè nou anpil wi. Yon CG, sa w di de bagay sa? Ou te di m men non gad pwoblèm, men pwoblèm ou men chay ou pran chay ou. CG pran chay ou frè m. E ou ta, e chay ou t ap chèche pran chay ou. Se misye ki, se misye ki, misye se yon atis. Ok se Young CG La Flamme. Ok, se misye k ap frape sou rezo a rèd, rèd, rèd. Misye t anvi vizite Zèb Ginen. M te di misye, mwen menm m gen fanmi m la. M ap mennen l vin wè nou. Enben CG, men ras yo. CG pran chay ou! Moutre yo tou yo, moutre yo jan nou kouri a tou dwat. E vini nou vini pou nou moutre nou yo. Wi, men Lè nou mouye twòp e dra nou gen bagay nou mete la, men mete pou ranmase dlo. Men yo. Ba yo, Bagay konplike. Men la, men yo, men yo, men yo. Men yo. Se bagay pou bagay deswa pou yon bagay nan men yo pou ap pare an bòl pou n ap pare goutyè nan men nou konsa. Pou n ap mase dlo. Pou timoun. Tèt chaje. Men ni kòmandan. Men kote nou ye. Men. Gade kayiton tou. Fèy tòl yo vole, men yo. Nou pa jwenn yo. Yo. Gade kayiton tou anlè a pou nou wè. Leswa, leswa an bòl. Tout moun an bòl konsa. Nan men konsa. Vin anlè a kal moutre kòmandan kabrit la. CG. Monchè ou konnen nan tout bagay fòn bay blag men gon kote k rive blag la blag la dwe fini. Bagay la tris wi la. Fò, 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 fò. CG. Mezanmi fò nou pataje, fò nou pataje, fò, fò tout moun wè. Mwen m pap baw manti, ou wè jan m ap ri la m tris. Nou tris. Fò deja wè. Fò deja wè. Sèl sa a k ale, lòt yo pa ka al lekòl, ba yo pa bout. Kiyès ki lekòl la sèlman la? Sèl Sen Jilyen ki lekòl, men lòt 3 yo la, men yo chita nan menm yo pa ka al lekòl. Menm lè yo lage yo nan nasyonal, m pa ka fè acha pou m voye yo lekòl. Tèt chaje. Pa bon. Sèl timoun k al lekòl. On sèl la, sèl ti piti sa k ale, lòt yo chita nan savann nan. Leta, leta. Leta pa pote timoun anyen nan peyi a. CG, degaje w frè m, fè sa rive kote l ka rive. Pase kote vwa w rive, vwa pa nou pa ka rive. Se yon atis ou ye, ou gen konbyen mil moun k ap gade w, ou gen konbyen mil moun k ap swiv ou. So, make sure ke fanatik yo wè tout bagay. Ou frè m, pran chay ou. Kote vwa w rive, vwa pa nou pa ka rive. Men kabrit la kòmandan, yon sèl pòte l fè. Men, li pa janm ka fè pitit la kòman yon sèl manimasyon lòt pou li. Sa a son. CG degaje w tande frè m. Ou wè bagay la ta, nou t ap ri, nou t ap ba l bèl blag. Bon la bagay la, bagay la melanje. Bagay yo rèd anpil. Bagay yo vrèman rèd. Nou tout nan bwa. N ap pwomennen chache bwa sa yo. Tout nan bwa. Men palmis la fonn atè a. M pa jwenn moun, m pa gen kòb nan men m pou m fè anyen ladan l. M pa ka achte tòl, m pa ka achte materyo pou m fè l menm. Kat timoun nan men m se ladesant m ap fè ka moun. M bezwen fè sa m pa ka fè l. Tèt chaje CG. Tèt chaje. M pa gen fanmi e mwen sèl. M pa gen fanmi. Kat timoun mwen yo papa yo lage toule kat ban mwen. M pa gen moun e mwen sèl. CG. Men sa w ap di nan ka sa, sa w ap di fanatik yo? Enben, se sipò nou bezwen, nou bezwen plis moun wè l, nou bezwen mesaj la pase, se sa nou bezwen. Nou bezwen sipò anpil, nou bezwen l paske nou pa gen kay pou nou rete. Van an pase l al avè li, nou pa gen kote pou nou rete. Men, m tèlman mache nan bwa m tonbe. Tèlman m mache nan bwa, wè vye poto la m ap mache nan bwa nan mòn pou m chache yo sou do m. Se la desant m ap fè ka moun, men m bezwen fè yon ti kizin m ret avè yo mezanmi ede m. M pa gen fanmi pou ede m. Ede m. Mwen m pa gen fanmi, m pa gen rele, m pa gen reponn, m pa gen. Konplike. Bagay yo konplike. Sa Degaje nou mezanmi. Madam, nou kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Sa vle di, menm lè nou nan yon moman ki tris, men ou wè kòmsi gen de bagay ou wè, ou just pa ka wè, ou wè se nan rèv ou ye. Nan rèv. Franchman n ap ri. Moun nan lari nou ka wè byen bèl, byen gwo, mezanmi e pa vre, mizè a di pou nou. N ap ri men nou tris. Nou, bagay la pa bon pou nou. Kote w sot la? Kote w rete la bò isi a la? La. Sa w ap fè ak kivèt sa sou tèt ou? Bote bwa. Ou sot kisa? Ap bote bwa. Bote bwa pou fè kisa? Pou papa m. Pou papa w fè kisa? Pou ka fè kisa? Ka fè chabon. Pou ka fè chabon? Wi. Ok.